Merci beaucoup, merci beaucoup. Très vraiment content toujours d'être avec vous aujourd'hui. Aujourd'hui, on va parler un tout petit peu de la politique. Vous savez, la politique, c'est la gestion de la cité, pour ne pas dire la bonne gestion de la cité. Maintenant, aujourd'hui, notre problème, c'est que on remet le contrôle de la politique entre les mains de nos dirigeants, nos gouvernements. Et vous savez, le mot gouvernement explique tout parce que on voit gouverne et ment. Cela veut dire que nous sommes dirigés par des gens qui ne font que nous mentir. Chers amis, mwen ta renmen on ti jan fè on ti pale de sa k ap pase nan mond lan nan moman sa. Pa egzanp, nou kapab wè ke nan tout peyi nan mond lan, pa gon gouvènman nan lemond ki byen jere kriz k ap pase a la. Etazini ki se premyè pwisans ekonomik e militè nan lemond ke tout moun panse ki ta pral byen jere kriz la, jodi a Etazini alatèt pami peyi ki gen plis mò nan lemond nan zafè Covid 19 la. E lè n gade, nou panse ke lè dirijan ameriken yo ta pral konsantre yo, ni pati demokrat, ni pati repibliken, yo ta pral met tèt yo ansanm pou yo eseye jwenn de solisyon konsènan kriz sa a k ap travèse peyi a. Okontrè, nèg yo ne fè ke konsantre yo sou eleksyon. Sa vle di ke nou vin reyalize ke gouvènman nou yo, yo pa enterese a nou vre, yo sèlman enterese a pouvwa e a benefis ke pouvwa la kapab pwokire yo. E se sa ki fè ke aswè a, mwen deside pou m fè yon ti pale de enpak Covid 19 la genyen sou lavi nou de chak jou e posibilite li ban nou tou pou ke nou wè kòman gouvènman nou yo se yon pakèt moun k ap ban nou manti tout tan, k ap dirije nou. Premye bagay, ann fè yon ti panche sou Lèzetazini, paske poukisa n ap toujou panche sou Lèzetazini? Paske se premyè pwisans ekonomik e militè dan lemonn. Ann fè yon ti panche sou Lèzetazini, chèzami. Nou sonje ke lè kowonaviris la te kòmanse frape an Chin, Donald Trump te rive te fè plizyè deklarasyon konsènan sa. Premye bagay li te di, li di ke Etazini yo gen sistèm sanitè ki pi ekstraòdinè nan lemond, yo gen medsen ki plis eksperimante nan mond lan, e yo genyen pi gwo lopital ki genyen yo nan mond lan. De se fèt, pèsòn ameriken pa bezwen bay tèt yo pwoblèm konsènan kowonaviris sa, paske yo menm y ap ka jere sa. Sa se premye bagay li te di. Lè kowonaviris la kòmanse frape, misye pran lapawòl, li di ke bon, e gon kriz sanitè vre ki fwape nou, men l pa fè twòp dega ke sa, ka gen anviwon 30 mil moun konsa ki ka mouri. Lè bagay la kontinye, lè bagay la kòmanse, l kòmanse fè dega, misye pran lapawòl, li di bon, e nou wè bagay la kòmanse fè dega, men nou reyalize ke ka gen anviwon 60 a 70 mil moun ki mouri. Lè misye wè ankò bagay la kòmanse vin pi rèd, dènyè fwa li te pale sou kantite moun k ap mouri yo, li di ka gen anviwon 100 mil moun ki mouri. Aprè sa, nou pral wè misye pral di ke menm jan nou pran dezenfektan yo, dezenfektan yo menm yo fè ebyen viris la disparèt byen vit, sètensi yo ka trete moun yo avèk dezenfektan. Epi lè m vin gade tout bagay sa yo, m vin di bon, nan kisa nou pran mesye? Nan kisa nou pran? Nan kisa nou pran nan mond lan jodi a? E nan kiyès pou nou kwè? Nan ki moun pou nou kwè? E ki modèl de politik ke nou dwe swiv? Paske si la premyè pwisans ekonomik mondyal, on dirijan de sèt premyè pwisans pa ka pale pou pawòl li di laverite, mentnan n ap poze tèt nou kesyon, e lòt peyi yo, lòt peyi ki yon ti jan swa prèske nan menm nivo avèk Etazini oubyen ki pi ba pase Etazini, lè dirijan sa yo pale, kisa de serye y a pral ka di? Ebyen, chers amis, nou vin reyalize ke nou pran nan yon konplo. Nou pran nan yon konplo kote ke nou chita n ap kwè nan sa dirijan di, nou chita n ap kwè nan sa prezidan, nan sa senatè, nan sa majistra ap di, pandan ke an reyalite, la réalité est tout autre. Sa vle di ke nou vin oblije kòmanse pran konsyans ke nou pa genyen pou nou kwè nan kèlkeswa dirijan politik ke l ta ka ye a. Paske, ban m ban nou yon egzanp. Nou sonje ke nan eleksyon ki te genyen fwa dènyè Ozetazini, Donald Trump te pwomèt ke l ap bay yon pakèt travay. Èske n sonje sa? Nou sonje ke Donald Trump te pwomèt l ap fè endistri yo retounen Etazini pou ke Etazini, li te menm di konsa ke l ap rebay a Etazini pwisans, otorite ke Etazini te genyen avan. Men manda misye pral fini. Èske endistri yo retounen reouvri? Èske antrepriz yo retounen reouvri? Non, men jodi a la gen plis ke 40 milyon ameriken ki nan chomaj. E mentnan, le pire fossé ki egziste antre moun rich yo avèk moun pòv yo, li vin plis anfonse ces jours-ci, e se plis Ozetazini. Men sa k fè sa? Se paske Donald Trump li menm deja li se yon milyadè. Pa di m ke yon milyadè ta pral chita pou fè lwa kont milyadè parèy li, mesye. Nou ta egare nan yon nivo ki depase limit. Yon milyadè p ap janm kont yon milyadè parèy li paske yo soti nan menm sosyete. E se la haute société, se la sosyete boujwaz de ce fait. Boujwa pa konn trayi boujwa, mesye. Nan nenpòt kondisyon, nou pa t ap janm wè bagay yo chanje, ni bagay yo vin pi bon. Okontrè, y ap vin pi mal. Paske tout lwa k ap fèt nan moman yo la, y ap fèt an favè les grandes entreprises, an favè les grands entrepreneurs, pou ke yo vin pi rich. Nan nenpòt kondisyon, ti malere yo ap toujou vin pi mal. Mentnan, ann pa twò konsantre nou sou sa, ann fon ti gade pwonostik yo, zafè kowonaviris kòman sa ap ye. Chers amis, mwen tande yon pakèt moun ap pale de nwa, y ap di konsa ke, pa egzanp, an Afrik, kowonaviris la p ap fè twòp dega ke sa, se sela. M ap di nou sa trè trè byen. Menm si kowonaviris la pa ta tiye, menm si se pa ta vag kowonaviris la ki tiye yon pakèt moun an Afrik, men anpil, anpil moun gen pou mouri an Afrik. Ann fè yon analiz. Ann fè yon analiz trè senp. Nou konnen ke akoz de kowonaviris la, deja yon pakèt peyi an Afrik deja pa gen bon jan enfrastrikti sanitè, pa gen bon jan lopital, pa menm gen bon jan medsen pou pran swen moun sa yo. Ti grenn lopital, ti bagay atè ki genyen pou pran swen moun sa yo a, yo pa menm sifi pou lòt moun ki malad. M pa ta di w se pou moun ki gen rapò avèk kowonaviris la, se 1. Dezyèmman, tout medikaman, tout bagay pou ki rantre an Afrik, se aletranje yo soti. Mentnan, blokaj sa ki genyen an vin fè ke lòt moun ki gen lòt maladi tankou moun ki gen sik, ki gen tansyon, ki gen sida, ki gen Alzheimer, lòt maladi, moun sa yo a, yo vin nan vrèman nan difikilte vre pou yo ta fè vrèman pran bon jan swen. E moun sa yo ki pa ka jwenn bon jan swen, menm si se pa kowonaviris ki tiye yo, y ap pral mouri. Paske poukisa? Gen maladi moun nan genyen, li pa ka pa jwenn medikaman, fò l pran medikaman chak jou. E mentnan, lè vin genyen yon pwoblèm de medikaman akoz ke medikaman yo pa ka soti nan peyi pou yo soti pou yo vini, akoz gen kriz sanitè sa, anpil moun ap pral mouri. Pa egzanp, si n ta pran nan moun ki gen sida an Afrik, jodi a OMS soti yon nòt pou di ke gen anviwon 500 mil moun ki ka mouri sèlman avèk sida an Afrik. Nou konprann sa sa vle di? 500 mil moun ka mouri sèlman avèk sida. Si sida sèlman ka tiye 500 mil moun an Afrik akoz de mank de medikaman ke moun yo pa ka jwenn medikaman pou yo kontinye trètman yo, ou ka di m ke lòt maladi yo, ke moun yo p ap jwenn trètman pou yo vre, yo p ap jwenn lopital pou ki resevwa yo, ni medsen, ni medikaman pou fè anyen pou yo, se pa de grenn moun ki pral mouri. Se pa de twa grenn moun ki pral mouri. Nou sonje ke lè bagay la te fenk kòmanse, anpil moun t ap di, bon, men yo wè nan Amerik di Sid la, Amerik di Sid la pa t tèlman frape, se an Ewop, bagay la ye. Men jodi a la, sa k ap pase Brezil? Men nou tout wè jodi a la, kote ke Amerik di Sid la, nou mele. Sa k ap pase Brezil la, pèsòn moun pa ka, menm si ou pa te twò bon nan nouvèl, men pèsòn moun pa ka di m ou pa tande kantite moun k ap mouri pa jou o Brezil. Sa vle di ke, chers amis, mwen te di sa a plizyè moun ke m konn fè deba avèk yo, ke m konn fè analiz avèk yo, mwen te di yo ke bagay la gen pou rantre an Amerik di Sid, e pa sèlman an Amerik di Sid, li gen pou l pase nan Karayib la, e nou pa konnen kisa l gen pou fè. Lè l rive vrèman kòmanse frape Karayib la, paske an reyalite nan Karayib la pa gen twòp peyi ki frape ke sa. Se Repiblik Dominikèn ki gen anviwon 15 mil ka, men nan 15 mil ka, Repiblik Dominikèn ka gen anviwon 3 a 500 mò. Epi Ayiti, bon, m pa menm kwè Ayiti gen 100 mò deja. Sa vle di ke, men, lè nou wè l konsa pa vle di ke bagay yo pa ka vin pi grav. Paske pèsòn moun pa t konnen si Brezil t ap rive nan nivo sa jodi a. Ou konprann, gon pakèt lòt peyi ankò ki frape, pèsonn moun pa t panse ke si Espay t ap ka frape konsa, pèsonn moun pa t panse si Grann Bretay t ap ka frape konsa, pèsonn moun pa t panse si Itali tou t ap ka frape konsa, pèsonn moun pa t panse si Etazini tou t ap ka nan eta sa, nan nivo mò sa. Men youn nan bagay pou n konnen se ke kowonaviris sa, li pa sèlman yon maladi, men li se yon gè ekonomik. Paske fò n gade, fò n gade gè ki dekoule antre Lachin avèk Lèzetazini akoz di kowonaviris, fò n wè sa k ap pase jodi a. Jodi a la, Lostrali vin gen pwoblèm avèk Lachin, ki fè ke Lachin oblije ogmante pri dwàn yo, yon fason pou pèmèt aske lè moun nan ap transpòte yon machandiz de peyi a la Chine pou ke moun yo depanse plis lajan. Jodi a la nou ka gade pandan ke kowonaviris ap kraze moun dan le mond, jodi a, enben palman ameriken an ap vote yon seri de lwa kont la Chine. Paske gon gè ekonomik, gon konba kote ke, ebyen, Donald Trump vle destabilize la Chine pou di ke se la Chine ki vini avèk kowonaviris sa. Epi la Chine menm vle destabilize Lèzetazini pou di ke se Lèzetazini ki vini avèk kowonaviris sa. Jodi a gen yon gè. E gè a, kanmenm li pa te ka pa egziste paske nou konnen nou nan peryòd pre-eleksyon. Sa vle di ke Donald Trump kanmenm t ap toujou chèche yon bouk emisè pou bay responsab sitiyasyon k ap pase a. Yo t ap toujou di se yon lòt kanmenm. Men pou sa, Lachin se meyè peyi ke yo ka bay pote chay. Paske se peyi k ap avanse, se peyi k ap frape. Jodi a, Lachin gen pi gran mache ki gen nan mond lan. Paske jodi a, Lachin gen 1,4 milya de moun. Men sa vle di ke pa gon moun dan le mond, pa gon peyi dan le mond ki pa ta renmen komèse avèk Lachin. Ke w vle, ke w pa vle, se ke rès pati nan mond lan plis bezwen Lachin ke Lachin bezwen rès pati nan mond lan. Paske deja, Lachin li vo plis ke 20 pousan de lekonomi mondyal. Nou kapab yon peyi, lè yon peyi pou kò l menm vo plis ke 20 pousan de lekonomi mondyal, nou pa bezwen di, nou pa bezwen di ki peyi peyi sa ye. Sa vle di ke nan nenpòt kondisyon, jodi a Lachin ap avanse pou ke li se premyè pwisans ekonomik dan le mond. Lachin ap avanse pou sa e Lèzetazini, yo p ap janm dakò sa pou y ap al pèdi premyè pwisans ekonomik lan konsa. De ce fait, de même ke yo te deklanche lagè antre avèk la Russie, c'est ainsi ke gon gè antre Etazini avèk la Chine, e jodi a se pa yon gè frad, se yon gè ki deklare. Nou ka wè, nou ka wè kout toya ke Trump ap voye sur la Chine, e nou ka wè tou kout toya tou ke dirijan chinwa yo tou y ap voye sou Trump. Sa vle di ke se pa yon sitiyasyon ki osi senp ke sa. Se pa yon sitiyasyon ki osi senp. Nou sonje ke avan kowonaviris sa, yon seri de desizyon ke Leta ameriken te pran pou sanksyone Huawei. Yo di ke se yon konpayi ki lye avèk Leta chinwa, e konpayi sa ap transmèt enfòmasyon e de haute sécurité, tout yon seri de choz. Nou sonje tou pwoblèm ki genyen pou kesyon 5G a, jis kounye a an Ewop, gon pakèt peyi jis kounye a ki pa dakò resevwa 5G, e 5G sa k fè l poko janm ka komèsyalize an Amerik, se akoz Lèzetazini ki pa dakò ke pou Lachin vin prezante yon sistèm entènèt ki pi pwisan ke 4G a, jodi a pou ke yo pè pou ke 5G a pa vini yon sòt de pirataj denfòmasyon kote ke Lachin ap gen yon pakèt enfòmasyon konsènan antrepriz yo, konsènan tout yon seri de bagay, kòman peyi yo ap fonksyone. Sa vle di ke jodi a nou wè vin gon pè, vin gon pè vizavi de Lachin. E se pa sèlman Etazini ki gen pè sa vizavi de Lachin. Nou ka wè Lafrans tou gen pè la, nou ka wè Lalmay tou gen pè la, nou ka wè la Grande Bretagne tou yo gen pè la, sitou avèk lè nouvo wout de swa ke la Chine ap fè, se pa yon ti wout, se yon wout ekstraòdinè, se yon wout k ap pèmèt aske de machandiz ki te konn pran plizyè mwa nan bato a prale nan kèlke jou nan peyi yo. Sa vle di ke lè nouvo wout de la swa ke la Chine de konsè avèk la Russie ap mete sou pye pou konekte Lazi e Lewop, sa vin fè ke jodi a, Etazini li menm, li pran dan de gwo dra. E inik fason pou destabilize peyi a, se nan fè sa k rele la dezenfòmasyon. Se di yon pakèt enfòmasyon, di yon pakèt bagay ki pa verite pou pèmèt aske gè a ka fèt. Enben, jodi a la, nou ka wè Lachin tou ap fè difamasyon, Etazini ap fè difamasyon, tout lòt peyi ap goumen pou wè, enben, kiyès nan yo ki ta ka genyen gè ekonomik sa. Sa vle di, chers amis, nou ki chita n ap pèdi tan, n ap kraze kò nou, n ap bay tèt nou yon pakèt pwoblèm paske nou nan konfinman, nou nan sesi, nou nan sela. Okontrè, vo mye ke nou kòmanse prepare nou paske pèsòn moun pa konnen aprè moman kowonaviris sa fin pase kisa k pwal genyen. Prepare nou swa pour le meilleur et pour le pire, paske kenn moun pa konnen sa k ap vin jwenn nou nan mond sa. Bondye beni nou richman.